Men yon resèt pou yon soup ke nou pap janm bliye nan vi nou. Men ak kisa nou pral fè soup nou. Byen epise vyann nou. Kite l tranpe pou on jou, answit mete l bouyi. Apre, mete joumou nou bouyi avèk sèl a on tèt lay epi blende l. Kounye an mete vyann ou nan joumou an pou l fin kwit avèk li. Lè l kòmanse redwi, ajoute viv nou yo, pòmdetè, kawòt, malanga, radi, navè. Epise a volonte. Ajoute seleri ak makawoni an nan fen an. Retire soup nou sou dife an, nou pral frikase zonyon, lay nan bè, mete l nan soup nou. Se pati sa ki reyèlman pral leve gou soup nou. Sa se sekrè pa m. Bouke pèsi, ten, koryann. Pa mete anpil koryann, n ap gate gou soup la. Piman vè, men m pa t gen vè, m mete wouj. Mwen fin prepare pen pa m. Kounye an la, m pral manje. Bon apeti, n a ban m nouvèl.